yo toujou imajine yo swa yo toujou rele Lespri de Dye, se la tout sakrifis yo fèt dèyè rido sa. Donk nou santi ke Bondye li p ap rete la ankò. Piske Jezi li mouri, donk prezans Bondye li p ap dèyè rido ankò. Donk gen tèks ki vle montre ke prezans Bondye li dechire rido an, ebyen li monte, swa li ale a la rankont de pitit li. Sof, I mean, sof sa nou konnen, mirak li pa yon bagay ki kapab eksplike vre. Donk li se yon mirak paske vrèman, akoz de materyèl lan, akoz de jan rido an te ye, plis ankò nou pa kapab eksplike li. Gen moun ki di se kout eklè, gen moun ki di se moun yo ki fè dechoukay, men se si ke sa ki te fèt lan, li pa ka fèt a men lòm. Vwal tanp lan li dechire, ki vle di ke pa gen yon separasyon pou mwen menm avèk ou ankò antre Dye e nou menm, paske Jezi li mouri. Jezi etan ke le souverain sacrificateur, sakrifikatè ki pli pafè an, ebyen li travèse tabènak le plus parfait, menm jan ke li di l nan Ebre chapit 9 lan. Ban m gentan li l pou nou. Ebre chapit 9, èske m pa tou ladan l? Ebre chapit 9, kijan tèks lan di? Ebre chapit 9 vèsè 12 epi vèsè 24 lan, e li pale de sa. Ebre chapit 9 vèsè 12, li di, Et il est entré une fois pour toutes dans le lieu très saint, non avec le sang des boucs et des veaux, mais avec son propre sang, ayant obtenu une rédemption éternelle. Ebyen, mesye yo, yo te konn rantre avèk san kabrit, avèk san bèf. Ebyen, tèks lan la, li di, li pa antre avèk san kabrit, li pa antre avèk san bèf. Avèk ki san li di li ekri, li antre? Avèk pwòp san li, e li fè yon redanmsyon etènèl. Li rachte nou pou tout tan. Yes. Yes, Bondye bay feu vert lan, men se pa t yo menm ki te premye inisye li. Bondye li te gentan pale, li bay tout enstriksyon sa yo nan Ezayi, nan Ezayi, ah, sorry, nan Levitik chapit 16, Bondye bay feu vert kòman pou sakrifis yo, yo prezante. Men m kwè pandan w poze kesyon sa, si m gade nan menm Ebre chapit 12 lan, e mwen kwè chapit 9, w ap wè ke li di, menm jan ke mwen te bay Moyiz, menm jan ke mwen te bay Moyiz lòd pou li te konstwi lan, èske se pa Ebre chapit 12? Ban mwen chèche pou nou, Ebre chapit 12. Li pale de kòman li te bay Moyiz. Ok. Moyiz, Moyiz. Nan vèsè 21, li pale de Moyiz. M pa ta dwe fè tout tan sa m ap chèche paske m te fèk ap etidye Ebre. Men yes, sof sa nou konnen, se ke Moyiz, li te kopye sou sa ke, alò se Bondye li ki te pale, men kòman li pou yo te fè li, depi nan Levitik chapit 16 lan, ebyen Ebre tou li ap pale de kòman Moyiz tou li te gen òdonans an pou li te kapab repwodui e sa li te jwenn yo, swa sa enstriksyon ke Bondye li menm li te ba li pou yo te kapab konstwi tabènak sa pou li. Donk mesye yo tou ki te nan tan sa, nan tan Jezi te la, ebyen te toujou gen tanp sa, te toujou gen tabènak sa yo, te toujou gen menm rityèl sa yo, ebyen mesye yo, yo te toujou ap. Sou kwa, ebyen te gen mesye sa yo ki te andedan tanp lan, yo t ap adore andedan tanp lan, e ou pral tande kisa k te pase ansanm avèk mesye sa yo. Lè tèks ki pale de kòman Moyiz te gen lan vini nan tèt mwen, m ap kapab montre w li, men Ebre li pale ke Moyiz li menm li te gen òdonans pou li te kapab fè sa. Yes. Wi, se la prezans de Dye menm. Paske Bondye li rekonèt li. Bondye li ap ret tann sakrifis sa. Dayè yo te gen yon ak, I mean, ak de konvenans lan, si m ap dekri l pou ou, e te gen de zanj ki te sou tèt li, epi te gen ankò yon lòt bagay, swa yon baton mwen kwè ki te devan bwat sa. E donk se konsa li te gen òdonans pou ke nou te fè li. Petèt si nou vle pran tan, mwen kapab li pou nou enstriksyon an pou nou nan Levitik chapit 16 lan, paske Levitik long anpil, e men mwen te kapab li kòman li di fè l. Li pa twòp, ban mwen gentan li pou nou. Levitik 16, li di, L'Éternel parla à Moïse après la mort des deux fils d'Aaron qui mourut en se présentant devant l'Éternel. Sa se Letènèl ki di Moyiz sa. Epi li pral di Moyiz nan vèsè 2 an. Parle à ton frère Aaron, afin qu'il n'entre pas en tout temps dans le sanctuaire au-dedans du voile, devant le propitiatoire qui est sur l'arche. Arc de convenance lan, se li menm ki rele lach lan. De peur qu'il ne meure, car j'apparaîtrai dans la nuée sur le propitiatoire. Donk, Bondye di li parèt sou bwat sa menm. Li di kisa pou di frè w lan? Di frè w lan Aawon pa plede antre andedan sanktyè sa. Poutèt kisa? Paske nan rantre konsa, fyèl li kapab pete. Li pral kontinye ba l enstriksyon, li pral di, Voici de quelle manière Aaron entra dans le sanctuaire. Men kòman li kapab rantre. Il prendra un jeune taureau pour le sacrifice d'expiation et un bélier pour l'holocauste. Fòk li gen sa yo nan men l. Yon towo avèk yon belye. Ou pa kapab rantre de men vid. Il se revêtira de la tunique sacrée de lin et portera sur son corps des caleçons de lin et se ceindra d'une ceinture de lin et il se couvrira la tête du tiare de lin. Ce sont les vêtements sacrés dont il sera revêtu après avoir lavé son corps dans l'eau. Donk, li gon dlo pou li lave kò li. Apre sa, tout sa ki sou li yo dwe fèt an len. E tèks lan di yo se vètman sakre. Donk, se pa konsa konsa moun te konn vini devan prezans Bondye. Èske tout moun la? Li kontinye avèk enstriksyon. Il recevra de l'assemblée des enfants d'Israël des boucs pour sacrifice. Sa se sakrifis yo li ap resevwa. Vèsè 6. Aaron offrira un taureau expiatoire et il fera expiation pour lui et sa maison. Li menm pou tèt pa li, li dwe fè sakrifis pa li e li dwe fè l pou tèt li, li dwe fè li pou tout moun nan kay li. Il prendra des boucs. Donk sa se sa ki pou avèk li lòske li ap antre. Apre sa, li kontinye ba li yon pakèt detay, vèsè 13 lan, li di fòk li mete pafen devan fe de Letènèl lan, etsetera. Donk, tout sa yo, I mean, nou kapab li yo lakay nou, se pou nou di w kòman ou te dwe ye pou rantre devan Letènèl. E, Yes, yo te vwayaje. Yo pa bliye, fèt Passover a, sa yo rele Pak lan, se yon fèt ki reyini yon pakèt moun. Yon pakèt moun ki pran yon sèl direksyon pou y al kibò, pou y ale Jerizalèm, pou y ale fete fèt sa. E nan menm fèt sa, se lè sa yo bezwen fè ekspyasyon an, sa vle di prezante mouton pa yo an. Kounye a la menm, si nou ap retrase, ki dènye fwa nou te tande san mouton li te delivre moun? Nou pa sonje kilè san mouton li te delivre moun? Si nou sonje lòske Izrayèl li te an esklavaj an Ejip, apre Bondye li mande Farawon pou li lage pèp li an, li pa t janm lage l. Li frape li yon premye fwa, yon dezyèm fwa, yon twazyèm fwa, jiska dizyèm plè a. Lè li pral frape li, li di moun yo pou yo kapab fè kisa? Tiye yon mouton, pran san sa a, pase nan lento pòt nou yo. Paske Letènèl pral frape. Kounye a la, lòske zanj destriktè an li parèt, tout kay ki gen san mouton sa a, kisa k pase? Yo pa frape. Kounye a la menm, tout kay ki pa t genyen l, premye ne yo, yo frape. Donk sa montre ke san mouton an, li te pwoteje moun yo. E se apre san mouton sa a li te fin pase, ebyen, pèp Izrayèl lan, yo te jwenn libète yo. Èske nou la? Donk san mouton, yes, li, I mean, si nou gade dèyè tèt nou, n ap sonje san mouton te abitye delivre pèp Bondye an. Men kounye a la menm, nou p ap bezwen san mouton pou delivre pèp Bondye, ebyen nou pral bezwen san Jezi ki pou delivre nou, nou tout. Ebyen se konsa moun yo te vwayaje byen lwen, soti byen lwen pou y ale ann Izrayèl, amen, pou y ale Jerizalèm, pou y ale fè sakrifis yo an. E chans pou yo, se yon bagay ki fèt yon fwa pa an. W ap imajine w si chak fwa w peche pou w t al nan tanp sa, monchè, moun Okap yo te mele, moun Jeremi yo te mele, paske chak jou yo t ap fè va e vyen. Ebyen, moun soti byen lwen pou yo te kapab al prezante sa, amen, sakrifis sa yo nan tanp sa. Èske wou la? Yes. Kounye a la menm, e nou te toujou nan mirak sa yo ki se te fènwa. Nou di lòt mirak ankò ki te fèt, se te kisa ankò? Se te kisa lòt mirak la? Mezanmi, apa nou pa avè mwen? Lòt mirak ki te fèt pandan Jezi mouri? Kòman? Rido an te dechire epi te gen tranbleman de tè. Donk nou eksplike w sa, I mean, sa chak grenn mirak sa yo, yo vle di. An nou kontinye wè ankò lòt mirak ki te fèt lòske Jezi li menm li te mouri. Vwal tanp lan te dechire, tranbleman de tè te fèt. Kounye a, tranbleman de tè sa ki te fèt lan, li te gen bagay li te prale pwovoke. An nou li Matye chapit 27 vèsè 51. Matye chapit 27 vèsè 51, pou m menm rive nan vèsè 53. Matye chapit 27. Vèsè 51 rive nan vèsè 53. Li di, Et voici, le voile du temple se déchira en deux, depuis le haut jusqu'en bas. Soti anwo, rive anba. La terre trembla, les roches se fendit. Pandan tè a li tranble, wòch yo, yo kòmanse ap fann. Nou abitye avèk tranbleman de tè, nou kapab konprann sa. Les sépulcres s'ouvrirent et plusieurs corps des saints qui étaient morts ressuscitent. Men yon mirak ankò. Tè a li tranble, wòch yo fann, li di kisa? Tonb yo, yo louvri. Lòske Jezi mouri, tè a tranble, kisa k pase? Tonb yo, yo louvri. E pandan tonb yo mouri, rès vèsè an li pral di kisa? Mò yo. Se pa nenpòt mò. Li di, les corps des saints et plusieurs corps des saints qui étaient morts ressuscitent. Lòske Jezi mouri, gen lòt moun ki te resisite. E pa mwen menm ki di l, Matye chapit 27, vèsè 52. E vèsè 53, li di, étant sortis des sépulcres, étant sortis nan tonb yo, après la résurrection de Jésus, ils entrèrent dans la ville sainte et apparut à un grand nombre de personnes. Ann swiv byen kòman sa pase, tè a sekwe, wòch fann, tonb yo, yo louvri. Kisa ki soti nan, I mean, kisa ki fèt nan tonb yo? Hein? E pa kò Senyè Jezi an ki pa t la? Mò yo, moun ki sen yo, alò sen yo, yo resisite. Men sa k pase, pandan yo resisite an, yo pa t gen pèmisyon pou yo soti nan tonm kote yo te ye an. Menm si pòt tonm lan li te ouvri, yo pa soti, paske vèsè 53 li pral di, kilè yo soti? Étant sortis des sépulcres, kilè? Après la résurrection de Jésus-Christ. Yo vin soti jis nan dimanch aprè Jezi Kris resisite. Petèt gen moun ki, hein? Hein? Non, yo pa tou soti. Tèks lan di, yo soti après la résurrection de Jésus-Christ. Epi, li di, ils entrèrent dans la ville sainte et apparut à un grand nombre de personnes. Lè sa a, y al fè moun yo wè yo. Pou moun pa panse se manti, y ale lakay ou. Imajine papa m ki mouri depi tann dat lan. Donk Jezi pim, li tonbe, I mean, mouri, epi papa m li vini li resisite, epi yon bon jou konsa m wè papa m parèt sou mwen. M pa konn si m t ap kontan, m pa konn si m t ap kouri, men se sa ki te pase lòske Jezi Kris li, I mean, li te mouri. Pa bliye, gen yon bagay konsa ki fèt lòske Laza, li menm li te mouri. Lòske Laza mouri, lòske Jezi rele Laza, gen tèks ki montre ke anpil lòt nonm ki rele Laza yo tou pwofite leve. E donk, m pa konnen si nou te konn sa. Donk, li di Laza leve, anpil lòt moun ki te rele Laza, yo leve. Donk, se, I mean, se prèske menm bagay lan li ki fèt la. Jezi, li mouri. Donk, tranbleman de tè fèt, tonm lan, tonm yo, yo louvri. Ebyen, kisa k pase? Mò yo, yo resisite. E li di ke apre sa, lò Jezi li fin resisite, ebyen, mò yo tou, yo sòti andedan tonm yo. Donk, sa fè m santi ke, sa fè m santi ke, o pye de la kwa gen lavi. Donk, mirak sa fèt, se pou di ke o pye de la kwa gen lavi. Sa k fè m di o pye de la kwa gen lavi an, se ke, I mean, mwen sispèk ke tout etan Jezi li Jezi, gen yon chans pou nou resisite. Petèt nou p ap konprann sa m di an, men talè nou pral fè w santi jounen jodi an, swa pran le jou samdi an, sa k fè gen yon chans ankò a. Men se ke pou si nou gon bagay nou prale lakay nou avèk li, se ke rete o pye Jezi. Paske m ap konprann tèks lan, se ke tout moun ki te nan anviwon an, tout moun ki te prè Gòlgota, tout moun ki te prè lakwa, pandan Jezi mouri an, yo resisite. Alò, sa ki sen yo. Tèks la di se sa ki sen yo. Yo resisite. Donk, si w ret nan pye lakwa, donk se si ke gen rezireksyon pou ou. Si mwen ret nan pye lakwa, se si ke gen rezireksyon pou mwen. N ap fè yon ti kanpe la, si gen kesyon, poze. Si pa gen kesyon, n ap kontinye avèk lòt mirak yo. Ok. Ok, se yon bèl kesyon. Èske yo te moute nan syèl osinon yo rete sou tè a? Yes, yo te rete sou tè a paske y ale jwenn moun lakay yo, y al fè moun yo, yo wè yo. Men kounye a la menm gran diferans lan, se ke kèlkeswa moun ki resisite, li mouri ankò. Tabita, Laza, mesye sa yo, donk yo remouri ankò. Men Jezi li resisite, li pa mouri ankò. Èske w la? Donk moun sa yo, yo mouri ankò. Men avan yo remouri, donk yo te gen chans pou yo te retounen nan vil lan, menm jan tèks la di nan vèsè 53, pou yo ale fè moun yo wè yo. Ann nou eseye rekonte mirak yo pou nou wè sa ki te pase sou lakwa. Nou di premye mirak lan te gen tranbleman de tè ki te fèt, yon tranbleman de, I mean, te gen yon fènwa, yon fènwa ki te dire 3 zèdtan. Te gen yon tranbleman de tè ki te fèt, epi nou di apre tranbleman de tè lan, te gen vwal tanp lan ki te dechire. Apre vwal tanp lan ki te dechire, te gen tonm yo ki te louvri. Apre tonm yo ki te louvri, te gen mò yo ki te resisite. E apre mò yo ki te resisite, kisa ki te fèt ankò? Èske se te 6 lan? Èske, yes. Yes, se te dènye sa li ki te fèt. Alò, mò yo, yo te resisite, apre sa yo te soti nan tonm lan. Donk se fè sa yo ki te pase lòske Jezi li te mouri. Men kounye a la, kòm nou konnen, apre li fin mouri, li pa t rete la, li te ale anba tè. Yes. Donk, Labib pa ba nou detay konbyen tan yo te fè avan ke yo te mouri, swa nan konbyen tan li yo mouri. Men si n ap reli tèks lan pou ou, n ap wè ke yo te gen ase de tan pou yo te retounen nan vil yo. Vèsè 53, li di, gen yon moun ki gen yon Bib kreyòl la, vèsè 53, li di, Étant sortis des sépulcres, après la résurrection de Jésus-Christ, ils entrèrent dans la ville sainte et apparurent à un grand nombre de personnes. Donk, yo t ale fè moun yo wè yo. Donk, nou pa konnen konbyen tan yo viv apre sa, men sof ke yo te resisite e yo te gen chans mache pou yo te ale fè moun yo wè yo. Ok? Frè Christian, ou ka ban nou yon ti limyè, silvouplè? Donk, tout sa, yes. Se la nou pral ye. Se la nou pral ye. Se sa k pase anba tè a. Mèsi pou kesyon an. Èske lè Jezi mouri, èske pa gen yon lòt travay ki te fèt ankò? E youn nan fason m ap kòmanse eksplike nou sa ki te fèt lan, se ke yè nou t ap gade fim nan, alò nou, lè nou pa t ap gade fim nan, nou t ap pale de krisifiksyon an. M pa t menm te ka fin eksplike l paske dlo te prèske soti nan zye mwen. E gen moun, afòt yo gade li, yo gade li, men yo pa sispann kriye. E an 1997, nan zòn Blengadèch, e il paraît que se te premyè fwa moun yo, moun Blengadèch yo, Blengadi, yo t ape gade fim Jezi. E pandan foul lan konsa, yo t ap gade fim nan, epi yo t ap wè kòman y ap maltrete Jezi, yo t ap wè kòman y ap, I mean, bat Jezi, kloure li. Se konsa moun yo, yo kòmanse kriye. Oh, poukisa li fè sa? Li pa menm merite sa. Oh, e pou mwen l ap pase tout sa. Oh, Jezi. Oh, oh, gade sa l fè li. Oh. Pandan moun yo ap kriye konsa, epi gen yon ti gason ki leve nan foul lan. Li di, nou pa bezwen kriye! Nou pa bezwen kriye, m wè fim nan deja. L ap resisite ankò. Nou tande? Ti gason an, li kanpe, li di, pa kriye, pa kriye, li pa mouri vre, l ap leve. Ebyen, se menm bagay sa m ta vle di nou. Afòt ke sa make nou, afòt ke sa fè nou tris, yon sèl bagay pou nou konnen, yon jou tankou jodi an, li anba tè. Men jan kesyon w lan di an, gon travay k ap fèt anba tè a. Alò, te gon travay ki fèt anba tè a. Ki travay sa ki fèt anba tè a? Osinon, avan menm nou di ki travay sa ki fèt anba tè a, nou ta vle di, poukisa li t ale la? Osinon, nou ta vle di, jiska ki bò li rive? Nou ta vle di, poukisa tout sa yo? Donk, se kesyon sa yo nou te kapab poze. Men mwen vle w wè yon tèks avèk mwen, se nan 1 Pyè, chapit 3, vèsè 18 rive nan vèsè 22. 1 Pyè, chapit 3, vèsè 18 rive nan 22, pou nou kapab wè sa k t ap pase. 1 Pyè, chapit 3, vèsè 18 rive nan 22. Li di, Christ aussi a souffert une fois pour les péchés, lui juste pour des injustes, afin de nous amener à Dieu. Ayant mis à mort quant à la chair, mais ayant rendu vivant quant à l'esprit, dans lequel aussi il est allé prêcher aux esprits en prison. Petèt ou ka gentan gen yon lide. Kisa li t al fè? Li t al preche avèk espri yo ki an prizon, ki anprizone yo. Gen lòt tèks toujou, men ann kontinye. Qui autrefois avaient été incrédules lorsque la patience de Dieu se prolongeait aux jours de Noé, pendant la construction de l'arche dans laquelle un petit nombre de personnes, c'est-à-dire huit, furent sauvées à travers l'eau. Cette eau était une figure du baptême qui n'a pas la purification des souillures du corps, mais l'engagement d'une bonne conscience envers Dieu, et qui maintenant vous sauve, vous aussi, par la résurrection de Jésus-Christ, qui est à la droite de Dieu, depuis il est allé au ciel, et que les anges, les autorités et les puissances lui ont été soumis. Sa se Pyè ki di li nan liv 1 Pyè lan, chapit 3, vèsè 18 pou rive nan vèsè 22 a. Donk, kisa sa vle di pou ou? Kisa pawòl sa li vle di pou ou? Jezi li ale, li ale preche avèk sila yo ki te petèt enkredil, men yon lòt tèks pral montre Jezi li ale, li al detere sila ki sen yo. Men sof ke nou konnen ke antèman Jezi, rantre Jezi anba tè a, li pa t yon repo. Antèman Jezi anba tè a, se pa flannen, se pa, I mean, li pa t jis ale. ant jou krisifiksyon e jou rezireksyon an, ki se samdi, donk Jezi gon travay ke li t al fè anba tè a. Donk, gen yon tèks ki di menm, Jezi li antre nan lanfè. Jezi li desann ki kote? Nan lanfè. Pou l al fè kisa? Pou l al preche. Sa di gen moun ki te dwe tande pawòl la. Gen moun ki dwe konnen rezireksyon an. Donk Jezi li pral fè kisa? Li pral antre jis nan lanfè pou l ale preche. E nou konnen gen anpil tèks ki di se manti. Gen anpil moun ki di Jezi pa t al pyès nan lanfè. Gen anpil moun ki pa vle kwè sa. Ah, well, gen moun ki sèvi avèk kèk tèks pou yo montre ke se mal konprann nou mal konprann tèks ki sot li an. Men se menm tèks ki di l lan, se menm li menm nan yo bay lòt konotasyon. Ann vin nou gade yon lòt tèks tankou 1 Pyè 4 vèsè 6. 1 Pyè 4 vèsè 6. Malerezman nou pa vin a Bib, men m ap li pou nou. Car l'évangile a été aussi annoncé aux morts. Kiyès ki te jwenn levanjil lan tou? Mò yo. Levanjil lan li te anonse a mò yo, afin que après avoir été jugés comme les hommes qu'à la chair, ils vivent selon Dieu quant à l'esprit. Menm jan mwen menm avèk ou kòm chè nou gen levanjil lan, mò yo yo te jwenn levanjil lan. Sa vle di se pou pèsonn pa di yo pa t tande li. Ansyen yo, moun ki te la avan Jezi, moun ki te mouri avan Jezi vini yo, Jezi al ba yo pawòl la. Konprann sa k fèt lan byen. Lè li mouri, sen yo, yo resisite. Sa vle di yo konnen, yo konnen rezireksyon an tou. E mò yo, sa ki pa t sen yo, Jezi antre nan Chiyol. Menm jan Ebre an di. Jezi antre nan Hades, nan, I mean, nan lanfè, pou li ale preche avèk sila yo ki potko tande l lan. Levanjil lan li te pou tout moun e li toujou pou tout moun. Donk samdi sa, menm jan ke nou wè bò sa vid pandan yè li te plen an, samdi an li pa t vid. Gon travay mèt lan li t ap fè. Li t al preche menm avèk sila ki mouri yo. Ebre, I mean, 1 Pyè chapit 4 vèsè 6. N ap fè yon ti kanpe la, si w gen kesyon poze. Si w pa gen kesyon, li pral rive lè pou nou tèmine. Pas, E non, tèks lan li pa di nou si gen mò ki konvèti, men sof ke nou konnen li t ale. Men kounye a la nou pa konnen si pami mò sa yo, byenke mò ki te leve yo, se te deja nan vandredi, nou pa konnen si pami mò ki te ale nan dimanch yo, se mò ki te konvèti. Paske nou konnen gen tèks ki pral di, il est, Women pral di, il est venu à l'homme de mourir une seule fois. Donk, gen tèks ki pral di ke aprè lamò, se le jijman, pa gen repantans. Men nou konnen ke Jezi, jan tèks la di an, li te gon travay li t al fè. Li t al pwoklame levanjil menm avèk sila yo ki mouri yo. E mwen kwè Jezi li te di sa tou. Jezi li te di sa menm avan li mouri. Mwen kwè tèks lan kapab echape mwen, men si nou te gen Bib pandan m ap chèche li, si m pa twonpe m nan Jan 10, 25, donk Jezi li pral di sa, li pral di ke pawòl li an, li dwe ale jwenn tout moun. Sa vle di tout moun dwe tande pawòl levanjil la. M kwè se nan Jan 10, vèsè 25. Kriston, si telefòn ou toujou nan men w, ou kapab toujou chache l pou nou. Frè Kriston pa la? Èske se Jan 10, vèsè 25? Fè yon ti gade pou nou, frè Kriston. Non, se pa Jan 10, 25, men nan Jan, li pale kòman ke, gade Jan 5, vèsè 25. Jan 5, vèsè 25. Jan 5, vèsè 25. Men repons lan. Mwen te di w, mwen pa konnen sa k te pase. Jan 5, li di sa k te pase a. Ban m retrase pou nou. Jezi sou kwa a, nan vandredi, li mouri. Tranblemanntè fèt, sen yo, menm jan tèks lan di an, nan Matye 27, vèsè 53, sen yo, ki sa k pase avèk sen yo? Yo te resisite. Apre sa, yo vini soti deyò, apre Jezi li menm li fin resisite. Sorry. Kounye a la, sa fè nou santi ke sila ki te travay yo, lè nou di sen yo, tankou Abraram, Moyiz, David, etsetera. Moun sa yo ki te travay yo avan Jezi menm vini, yo gen chans pou yo konnen lanmò Jezi Kris. Èske tout moun la? Menm si yo te gentan mouri, yo pa t wè Jezi, men kounye a la menm, pandan Jezi mouri an, pwisans Jezi sekwe yo, yo resisite. E yo pral konnen moman rezireksyon an. Paske nou di apre Jezi li menm li resisite, alò se pa nou ki di, Matye 23, 50, Matye 27, 53 di apre Jezi resisite, yo menm yo vin sòti tou. Sa vle di yo konnen rezireksyon an. E kounye a la menm, gen moun kounye a la menm ki te mouri, men ki pa t tande levanjil. Gen moun ki mouri, yo pa konnen pale de Jezi Kris. Donk, avan menm Jezi mouri, nan Jan 5, vèsè 25, mèsi Jezi paske w fè nou jwenn tèks lan, li l pou nou ankò klèman, san bege, n ap wè sa k pase avèk sila ki gentan mouri yo, swa sa k pase nan jou samdi sa menm nan. Jan 5, 25, li l ankò. Avan menm li di l, li di, sa m ap di nou an, se vre. Li sele li avèk yon pawòl de verite. Swa se konsa Jezi fè sèman l. Jezi pa nan di tonnè ki sesi, tonnè ki sela, men li di an verite, an verite. Si nou gade nan tèks fransè a, n ap wè li di an verite, an verite. Nan kreyòl lan, li di, sa m ap di nou la a, se vre wi. Apre sa, ki sa l di? Menm sila ki mouri yo, ki sa y ap tande? Vwa Pitit Bondye an. Ann ale. Moun ki mouri, depi w gen chans tande vwa sa a, ki sa k pase? W ap gen lavi. Papa a gen pouvwa pou l fè ki sa, frè Krisnan? Donk, Jezi ki di sa, Papa l ba l pouvwa sa a pou li bay lavi. Men kounye a la menm, 1 Pyè 4 vèsè 6, ki sa 1 Pyè 4 vèsè 6 pral di? Jezi desann nan Chiyol, Jezi desann nan lanfè, Jezi desann anba tè, si se konsa ou vle konprann li, paske se sa tèks lan di, pou li kapab al fè ki sa? Anonse levanjil o mò. Jezi desann jisk anba tè pou l al anonse levanjil menm a sila ki mouri yo. Nan jou sa a ke nou panse ki pase vid la. Nan jou sa a ke nou ap mande ki sa k te pase anba tè a. Donk se te travay Senyè Jezi an li menm li t ap fè pandan jou sa a. M ta renmen w gade nan Revelasyon chapit premye 18 pou mwen, frè Christon. Revelasyon premye vèsè 18. Revelasyon se li menm ki Apokalips, premye vèsè 18. Revelasyon, premye vèsè 18, wi. Se li w ap li? Apokalips premye vèsè 18. Ban mwen li pou nou nan fransè a. Je suis le premier et le dernier et le vivant. J'étais mort, et voici, je suis vivant au siècle des siècles. Je tiens les clés de la mort et du séjour des morts. Donk, li gen kontwòl lanmò, li gen kontwòl menm séjour des morts, kote mò yo, yo menm yo, yo rete a. Jezi di se li menm ki premye, se li ki dènye, e anplis de sa, li tèlman gen pouvwa, menm si li te mouri, men kounye a li vivan, e li gen kle lanmò e kle sejou dè mò nan men li. Donk sa fè m santi ke li te gen pouvwa vre pou l te antre nan sejou dè mò pou l al preche. Nan 1 Korentyen chapit 15, vèsè 54. 1 Korentyen 15, vèsè 54. Ban m li vèsè sa pou nou. Kote ke Jezi pral pale a lanmò ankò. Petèt si ou jwenn li an kreyòl, ou kapab li li, frè Christian. Men 1 Korentyen chapit 15, vèsè 54. Ou pral wè kisa Pòl li pral di de sa Jezi li menm li di a lanmò. 1 Korentyen 15, vèsè 54. Nou konnen l trè byen paske nou menm konn chante pawòl sa. Li di, Lorsque ce corps corruptible aura revêtu l'incorruptible, et que ce corps mortel aura revêtu l'immortalité, alors s'accomplit la parole qui était écrite. La mort a été engloutie par la victoire. Pawòl sa te deja ekri, lanmò pral vale pa kisa? Par la victoire. Donk se ke Jezi pandan l ap flannen, l ap mache preche anba tè a, pandan l ap flannen, l ap mache preche nan sejou dè mò an, donk konnen ke lanmò pa gen pouvwa sou li. Li antre menm nan sejou dè mò pou l al resisite mò. E demen si Dye ve nou pral konnen kisa ki pase. Byen ke mwen konnen ou konnen, men w ap gen detay de kisa ki pase nan jou rezireksyon. Donk se la n ap kanpe avèk jounen jodi an, ki se jou samdi an, kote anpil moun ap mande sa k pase, kisa k fèt. Ebyen legliz, moun ki la jodi an, nou konnen byen kisa ki te pase nan jou sa. E si m ta poze nou tout kesyon, e nou tout t ap kapab reponn, kisa ki te pase nan jou sa? Kisa k pase? Hein? Kisa k te pase nan dezyèm jou an? Hein, kisa li t ap fè anba tè a? Li t ap preche menm a sila yo ki mouri yo. Menm si tèks la li pa di nou sa ki pase avèk moun ki mouri yo, men avan menm nan Jan 5 vèsè 25, donk Jezi di ke mwen prale anba, m pral preche avèk moun yo, ebyen sila ki tande pawòl lan, ebyen y ap gen lavi ankò. Donk se si ke tout mò li t ap preche, depi yo gen chans pou yo tande, ebyen tande vle di obeyi. M ap montre nou kòman tande vle di obeyi. Tande pa vle di e pawòl lan li rantre nan zòrèy lan, men tande vle di obeyi. Se sa k fè ou menm kòm manman, lè w gen pitit ou di, epi m pale avè w, ou pa tande ou menm. Pa tande vle di, se pa èske pawòl lan pa rive nan tou zòrèy ou, pa tande vle di èske w p ap obeyi. Sa vle di lè l di tout sa ki tande yo, li vle di tout sa ki obeyi yo, ebyen y ap gen lavi ankò. Donk se sa k ap pase, se sa k te pase nan dezyèm jou an. Nou kanpe la, si w gen dènye kesyon, ou kapab poze, si w pa gen kesyon, n ape tèmine avèk jou sa. Yes. Sè Jene poze yon kesyon. E lontan, lontan nou te bezwen san bèt pou ke peche nou yo te kapab padone, men poutan sa pa t kapab fèt. Men kounye a la menm, te gen nesesite pou Jezi te kapab vini avèk san li, ebyen pou ke li te kapab koule pou, I mean, li pou peche nou yo, donk pou ke reyèlman nou te kapab padone. Èske se paske san bèt sa yo pa t sifi ki fè ke peche yo pa t padone? M ta renmen reponn ou, Sè Jene, avèk yon tèks. M espere ke li ta monte nan tèt mwen. Men se nan Ebre chapit 10 la. Ebre chapit 10, e vèsè yo pa monte nan tèt mwen, paske M pa t prè pou m pale de sa, men yeah, Ebre chapit 10, m ap, I mean, m ap kapab toujou jwenn vèsè egzat la pou nou. N ap wè èske san bèt yo, yo te sifi. Ebre chapit 10. Èske pa vèsè 9? Ok, Ebre chapit 10, vèsè 4. Ah, m ap fini li an kreyòl, epi an fransè, epi frè Christian kapab li an kreyòl pou nou. Si m kòmanse menm nan vèsè 3, Ebre, ban m li tout vèsè yo, de premye jiska 4. Jiska 5. En effet, la loi qui possède un nombre de biens à venir et non l'exacte représentation des choses ne peut jamais par les mêmes sacrifices qu'offrent perpétuellement chaque année amener les assassins à la perfection. Autrement, n'aurait-on pas cessé de les offrir? Parce que ceux qui rendent ce culte étant une fois purifiés n'auraient plus eu aucune conscience de leur péché. Mais le souvenir des péchés est renouvelé chaque année par ces sacrifices. Verset 4. Car il est impossible que le sang des taureaux et des boucs ôte les péchés. Donk, li te enposib pou san towo avèk san bouk yo, yo te kapab retire peche sa yo. C'est pourquoi Christ entrant dans le monde, dit, tu n'as voulu ni sacrifice, ni offrande, mais tu m'as formé de corps. Donk, Kris li menm, li pral di, ou pa bezwen sa ankò, paske li te enposib pou san towo avèk san bouk te kapab retire peche nou yo. Ann nou tande kòman kreyòl lan li pral pale. Lalwa Moyiz lan, li pa t ka fè anyen pou nou. Bagay ki te la lontan yo, ki sa yo te ye? Se te lonbraj, se te yon kopi de bon bagay lan. Sa vle di yo te kopi Jezi Kris. Yo pa t janm lave tout bon. Si yo te lave tout bon, yo pa t ap santi yo koupab. Ann ale. Yeah. Ok, donk nou t ap tande tèks lan di ke san sa yo, yo pa t kapab fè anyen pou peche nou yo. E, amen, menm si nou t ap ofri ofrann, yo pa t kapab fè anyen pou nou, e nou te gen pou nou te fè sa chak ane, men li pa t janm kapab pirifye nou. Ann nou gade nan vèsè 14 nan Ebre 10 lan, kisa li di? Li di, car par une seule offrande, on sèl la te sifi. Par une seule offrande, il a amené à la perfection pour toujours ceux qui sont sanctifiés. Sèlman yon sèl ofrann, sèlman Jezi, yon sèl fwa, ebyen, li pèmèt ke nou te kapab sanktifye pou konbyen tan? Pou toujou. E gen yon lòt vèsè ankò, pandan ke talè an, li di ke sakrifis sa yo, li fè nou sonje tout peche nou yo. Poutan nan vèsè 17 lan la, li di, Et je ne me souviendrai plus de leurs péchés ni de leur iniquité. Ebyen, Jezi menm li di ke sakrifis pa m nan ap fè nou bliye kesyon peche nou yo. Mwen p ap sonje peche nou yo ankò, mwen p ap sonje inikite nou yo ankò. Donk se pou nou montre nou, dè milye de fwa, enfiniman de fwa, sakrifis Seyè a, li pi fò e li pi bon ke sakrifis ki te konn ap ofri pou nou chak ane yo. Mèsi pou kesyon w lan, sè Jenny. Èske pa gen lòt kesyon? Si pa gen lòt kesyon, n ap tèmine. N ap di w mèsi pou atansyon ak patisipasyon. Mèsi paske w te aksepte vini. E, amen, nou kapab konprann, sa se nan tradisyon nou, pou nan jou samdi sa yo, pou moun yo pran poz, paske, yeah, nou pa wè anyen ki pase nan samdi yo. E menm jan avèk ti gason an, si yè ou t ap kriye, yè ou te tris, jodi an li nou vin di w, gade, nou konnen sa deja, nou gad fim nan deja, paske nou konn sa k pase. Men sitou jodi an, nou te vle atire atansyon sou jou jodi an, pou n di w ke li pa sèlman antre anba tè, li gon travay ke li t ap fèt. Depi lè li t ap rann nanm ni sur la kwa, ebyen deja lè sen yo te sekwe pa tranbleman de tè sa, e sepilk yo, tonbo yo, yo te louvri. Ebyen sen yo, aprè rezireksyon, yo te sòti. E sila yo ki pa t sen yo, sila yo ki pa t konnen yo, ebyen nan jou samdi sa, ki se yon jou parèy jodi an, ebyen Kris li menm, daprè 1 Pyè 4 vèsè 6, li te antre nan Cheyol, li te antre anba tè pou li t al preche, pou li t al bay levanjil a sila ki te mouri deja yo. E Jezi, avan menm li mouri nan Jan 5 vèsè 25, li te deja di, tout sa ki genyen pou tande pawòl sa a, y ap gen lavi ankò. E chak fwa Jezi pale de lavi, sonje ke lavi li pa vle di lavi fizik sèlman, men li vle di lavi ki p ap janm fini an. E chak fwa li vle di, li pale de tande, tande vle di obeyi. Ou menm ki paran, ou konnen sa sa tande vle di. Mwen pale avè w, ou pa tande. Pa tande pa vle di ou pa gen zòrèy, men mwen pale avèk ou, ou pa obeyi. Donk Jezi Kris li tèlman sansib pou nou. Li sansib pou sila a ki te deja mouri, ki pa t tande pale de li yo. Menm si depi nan Jenèz 2, te deja gen pwofesi an. Menm si, amen, ki se 4000 an avan Jezi Kris. Menm si 750 an nan Ezayi, donk li te deja pale de Jezi ki te gen pou l vini. Men mesye sa yo ki te deja mouri, ki te sen, ebyen Jezi li sousye de yo. Li te pèmèt ke tranbleman de tè te fèt, tonm lan te ouvri, ebyen pou yo te al tande pale de rezirèksyon sa. E apre sa, menm mò yo ki pa t konnen li, mò yo ki di, amen, tèks la di ki te rebèl, yo te gen chans pou yo te tande pale de Jezi Kris. Ou menm jounen jodi ankò, ou gen chans pou tande pale de Jezi Kris. E ou konnen li te vini, li te mouri, li te antere, e li te resisite. Ou panse tout sa yo se pou granmesi? Tout predikasyon sa yo, tout pale l ap pale de li yo, se pou granmesi? Se paske li vle w konnen yon sèl bagay. Nan Jan 14, li pral di li, Je suis le chemin, la vérité et la vie. Li di l trè klè, Mwen se wout la, mwen se verite a, e mwen se sila ki bay lavi a. Èske tout moun tande pawòl sa ke Jezi t ap pwone de li a? Mwen se wout la, mwen se verite a, e mwen se lavi a. Kounye a la, piske w tande li, piske w konnen li, petèt ou vle fè wout la. Petèt ou vle konn verite a. Ou vle konnen ki kote sa mennen w. E si ou vle konnen, li di pa gon moun k ap ka vini jwenn Papa a san l pa pase pa mwen. Pa gon moun k ap ka rive nan destinasyon chemen sa li mennen an san ou pa pase pa li. Donk si w vle ale la, ou vle pase pa Jezi Kris. Se sa k fè aprèmidi an, n ap ofri w opòtinite an ankò. Si w poko vin jwenn Jezi, vin jwenn li. Li poko janm two ta. Si w poko konnen chemen an, vin jwenn li. Disip yo t avèk li, yo pa t janm konnen chemen an. Donk pa di ke, yeah, dat mwen legliz, m tande levanjil, ou konnen chemen an. Non, sa pa sifi. Paske disip yo t ap mache avèk li. Yo te oblije di, Mèt, moutre m chemen an non. Jiskaske l di, se mwen menm menm ki chemen an. Ebyen, ou menm k ap tande jodi a, se Jezi menm ki chemen an. Vin jwenn li. Pandan n ap envite w bese tèt ou, pandan n ap envite madanm mwen pou l ale avanse pou li priye. Si w vle rive kote chemen an mennen an, ou dwe vin jwenn Jezi. Paske l di, nul ne vient au Père que par moi. Pèsòn moun p ap ka jwenn Papa a san l pa pase pa mwen. M pa kwè w vle soufri ankò. Li p ap antre anba tè pou l al preche w ankò. Paske pandan l t ap monte, li te voye mwen. Li te voye yon pakèt moun pou l te di yo ale pou nou fè disip, anseye yo, preche yo, mande yo pou yo batize. Nou bouke di w pawòl sa a. E ou menm, kisa w fè? Ou vle konvèti? Ou vle batize? Ou ka avanse kounya. Konnen chemen an. E lè w konnen chemen an, aprè l fin monte, li, pandan l t ap monte, li te di, Mwen prale, m pral prepare yon plas. Si sa se pa t vre, m pa t ap janm di l nou l. Lakay Papa mwen gen plizyè plas. M ap prepare pou nou. Lakay Papa mwen gen plizyè chanm. M ap prepare pou nou. Kote mwen ye a, se la n ap ye tou. Si nou vle kote li ye a, vin jwenn Jezi. Si nou vle pou nou vin jwenn Papa a, pase pa Jezi. Bay Jezi lavi w. Bay Jezi lavi w. Papa nou ki nan syèl yo, nou di w mèsi pou gras ou. Mèsi pou amou, mèsi pou favè ou. Mèsi Seigneur Dieu pou sakrifis sa. Mèsi paske pa amou ou te deside bay sèl grenn pitit ou a pou te mouri pou nou, pou nou menm nou te kapab la jodi a. Nou di w mèsi pou san sa ki te koule a. Mèsi pou sakrifis sa. Mèsi pou lakwa. Mèsi pou Gòlgota. Mèsi pou tout mak klou yo. Mèsi enfiniman, Seigneur Dieu, pou gwo, gwo sakrifis sa ou te aksepte fè pou nou menm. Nou remèsye w, Seigneur Dieu, nan moman sa a. Nou di w mèsi anpil. Mèsi pou favè sa a. Nou beni non w, Seigneur Dieu. Nou rann aksyon de gras a non w, Seigneur Dieu, ou menm sèlman ki diy, ou menm sèlman ki bon, ou menm sèlman ki fè charite. Nou di w mèsi anpil, Seigneur Dieu, kote ke nou nan jou, Seigneur Dieu, n ap komemore lanmò ou, Seigneur Dieu, ou menm ki te voye Jezi mouri pou te sove nou. E jodi an menm, li pa t sèlman vini pou moun ki te vivan yo, men paske w se yon Dye ki jis, ou fè jistis nan tout sikonstans. Ou te pèmèt aske li te desann nan sejou dè mò pou l te sove, Seigneur Dieu, sila ki te gentan mouri san yo potko tande pawòl de Jezi a. Sa ki te gentan mouri avan yo te tande mesaj verite sa. Men w te pèmèt ke Jezi li desann, Seigneur Dieu, pou te kapab sove yo tou, pou l te kapab ale bay mesaj la. Nou di w mèsi paske w se yon Dye ki jis, ou fè jistis. Nou beni non w, Seigneur Dieu, paske ou voye pawòl sa pou nou jodi a. Yon jou, Seigneur Dieu, mwen te tande li, mwen te aksepte li, mwen te santi w te pale a kè mwen. Mwen te aksepte ou. Men jodi a ankò, Seigneur Dieu, ou bay pawòl la avèk chak moun k ap tande, Seigneur Dieu. Yo tande pawòl la. Ou kontinye ap fè menm misyon an. Ou kontinye ap fè menm travay la. Nou di w mèsi pou gras ou. Nou beni non w. Men n ap mande w tanpri souple, Seigneur Dieu, pou chak moun ke san sa yo te koule pou yo, n ap mande w pèmèt ke yo rejwenn nou. Pèmèt ke yo rantre nan wayòm lan. Pèmèt ke yo rantre kounya, Seigneur Dieu. Brize tout lyen ki kenbe yo, Seigneur Dieu. Tout chèn mantal, Seigneur Dieu. Tout chèn, Seigneur Dieu, rasyal, Seigneur Dieu, ki bloke yo, ki anpeche ke yo vini. Nou konnen se ou menm ki bay libète. Se ou menm ki pèmèt moun tande e yo konprann. Paske menm, Seigneur Dieu, ou te fè nou konnen, ou te di konsa, ou pale an parabòl, se pou kèk moun ki la yo pa tande, pou yo pa konprann, afen ke yo ka pèdi. Donk nou konnen se ou menm ki pèmèt moun konprann. N ap mande w nan amou w, pèmèt ke Seigneur Dieu, chak moun ki la yo tande pawòl la e yo konprann li, afen ke Seigneur Dieu ya reponn a apèl ou a. Nou di w mèsi pou gras ou, mèsi pou sa w fè nan lavi nou. Mèsi Seigneur Dieu pou plas ou mete nou an. N ap mande w, Seigneur Dieu, avèk chak moun, Seigneur Dieu, ki deja nan wayòm nan, avèk chak moun, Seigneur Dieu, ki deja ba w lavi yo, ki deja, Seigneur Dieu, konfese ke w se Senyè nan lavi yo. Pèmèt ke, Seigneur Dieu, yo rete. rete sou chemen sa. Pèmèt ke, Senyè Dye, yo kenbe wout sa. Pèmèt ke, Senyè Dye, yo gade lavi ou, yo swiv chemen sa ke w te kite pou yo. Pèmèt ke yo aksepte ke yo viv nan lavi yo chak jou. Se pa sèlman lè yo vin la, men chak jou nan lakay yo, nan aktivite yo, nan tout sa w ap fè pou viv nan lavi yo. Nou di w mèsi pou gras ou. Mèsi, Senyè Dye. Mèsi pou sa w fè nan lavi nou. Mèsi paske w ap transfòme nou chak jou, jiskaske w ava fè nou vin moun ou vle nou ye a. Nou beni non w nan lavi nou. Nou di w mèsi pou pawòl ou te voye pou nou jodi a. Mèsi, Senyè Dye, pou jan, Senyè Dye, ou te eksplike li, pou jan, Senyè Dye, ou te fè nou konprann. Nou di w mèsi pou gras ou. Nou beni non w, Senyè Dye. Nou beni non w, nou remèsye w. Nou remèsye w, Senyè Dye, pou gras sila. Mèsi anpil, Senyè Dye, pou pawòl ou. N ap mande w tanpri souple, Papa cheri, pèmèt ke li pote fwi nan lavi nou chak ki la, chak moun ki te tande. Pèmèt ke, Senyè Dye, yo sezi bout pa yo a, afen ke li va fè yon mirak nan lavi yo. Se pa sèlman aswè a, men pandan tout lavi yo, pou pawòl sa, Senyè Dye, li trakase konsyans yo. Pou pawòl sa, li boulvèse yo, afen ke y ava soumèt lavi yo ba ou. Nou remèsye w pou tout sa ou fè e pou sa w ap kontinye fè nan lavi nou. Amèn. Ann nou dispoze nou pou nou resevwa les mots de bénédiction. Mèsi pou lakwa, Seyè. Mèsi paske w sousye de nou. Amèn. Je viens bientôt. Retiens ce que tu as, afin que personne ne prenne ta couronne. M ap vini sûrement. Kenbe fèm sa ki nan men w lan, afin ke pèsonn pa pran kouwòn ou an. Sou pawòl sa, ke lapè, l'amour, la grâce et toutes sortes de bénédictions soient sur chacun de vous, dès à présent et pour toujours. Allez en paix au nom de Jésus. Pa bliye.